Byenveni, byenveni yon lòt fwa ankò, ke non pa m se Mivy Wedson, byenveni sou Nou Style For Life. Men si toutfwa ke ou menm potko gen chans pou devni manm Nou Style For Life, mwen konseye w tanpri vin devni manm Nou Style For Life. Men pou devni manm Nou Style For Life, ou gen dwa pou abòne ansanm avè nou, pataje videyo a, j'aime li, epi fè kòmantè, di m kisa w panse tou. Men si toutfwa ke ou pa tèlman gen tan tou, men tanpri prete m yon segond, kouri gade agoch ou a, e w ap wè yon ti klòch, e tape mwen sou li, mete sou pèsonalize, a chak fwa ke nou vini w ap gen chans pou viv nou. Nou toujou se peyi ki òganize koup di mond lakay yo. Gen anpil moun ki ta renmen konnen ki peyi ki te òganize koup di mond lakay yo. E konsa tou gen anpil fanatik Ajantin, fanatik Brezil ki ta renmen konnen Brezil nan ki ane Brezil te òganize koup di mond lakay li. Konsa tou gen anpil fanatik Ajantin tou ki ta renmen konnen nan ki ane Ajantin te òganize koup di mond lakay li. Nou deja konnen wòl Nou Style For Life e devwa nou tou se pote bon jan de enfòmasyon pou nou nan bon ti mamit san manti. Nou fè tout rechèch pou nou ba w tout verite. Si toutfwa ke ou se yon elèv filo tou, si toutfwa ke ou se yon jèn etidyan, w ap renmen swiv nou pa yon kote, w ap gen dwa de pale pou yo wè se yon moun ki konpetan e ou se yon moun tou k ap swiv yon bon chanèl de YouTube. E nou genyen toujou RFA, m panse nan yon videyo nou te lage toujou, RFA li menm se Repiblik Federasyon Almay, lè sa a li poko devni Almay, li te RFA, se Repiblik Federasyon Dalmay. Si w pa ka di Almay tou, ou ka di Jèmani, same thing, se la menm choz. E nou genyen an 1974, li te òganize nan peyi Almay, e nou genyen toujou, nou gen toujou an 1978, li te òganize nan peyi Ajantin, an 1982, li te òganize nan peyi Espay, an 1986, li te òganize o Meksik, an 1990, li te òganize an Itali, An 1994, li te òganize Ozetazini. An 1998, li te òganize an Frans. An 1998, li te òganize an Frans. An 2002, li te òganize nan Kore di Sid, Japon. Nou deja konnen ke Koup di Mond lan li menm, li te òganize nan 2 peyi sa yo, se te Japon e Kore di Sid an 2000. E Kore di Sid e Japon an 2002. Nou genyen an 2006, li te òganize nan peyi Almay, e nou gen an 2010, li te òganize an Afrik di Sid, nou gen an 2014, li te òganize o Brezil. Se konsa enfòmasyon nou te ye, sitou de peyi ki te òganize koup di mond lan, e nan ki nou te tou bay dat yo efektivman, nou deja konnen Ajantin li menm, se trè enpòtan pou nou fon ti rapèl, yon ti apèl tou piti toujou, sou dat Ajantin te òganize koup di mond lakay li an 1978, Ajantin te òganize koup di mond, nou deja konnen ke Meksik li menm ke nou viv 2 ane ke Meksik te òganize koup di mond lakay li e an 1986 a 1970, e m panse gen anpil Ayisyen konnen sa k rele Meksik la trè byen, e Meksik li menm li òganize koup di mond lakay li. Mwen panse nan pwochèn videyo, nan lòt videyo toujou, n ap gen chans pou n ba w plis detay de yo menm. Mwen swete tout fanatik Nou Style For Life yo pase bòn sware, ke Bondye pwoteje lavi nou, e n ap kontinye travay pou ou, n ap kontinye fè rechèch pou nou pote bon jan de enfòmasyon pou ou.